On pourrait y penser que la Bible se contredit elle-même. Si on lit ces deux versets bibliques, Exode 33, le verset 11, et Exode 33, le verset 20. E te mwen li pou ou. Nan Egzòd 33, le vèsè 20 an, Seyè a pale ankò, li di, Ou p ap kapab wè figi m, paske okenn moun sou latè pa ka wè figi m pou l kontinye ap viv apre sa. M ap repran pou ou. Seyè a pale ankò, li di, Ou p ap kapab wè figi m, paske okenn moun sou latè pa kapab wè figi m pou l kontinye ap viv apre sa. Sa se sa Egzòd 33, le vèsè 20 di. Ann antre nan Egzòd 33, le vèsè 11. Egzòd 33, vèsè 11 di, Seyè a te konn pale fas a fas ak Moyiz. Egzòd 33, vèsè 11 a. Seyè a te konn pale fas a fas ak Moyiz, tankou yon moun k ap pale ak yon zanmi l. M ap repran pou ou. Seyè a te konn pale fas a fas ak Moyiz, tankou yon moun ka konn pale ak yon zanmi l. Men avan nou ba w eksplikasyon oubyen konpreyansyon sè de tèks, mes frères et sœurs, kite nou pran kèlke pousyèd segond pou n salye w. Nou salye chak moun ki ap pran di tan pou tande e gade videyo sa a. N ap raple w, mes frères et sœurs, si tout fwa ke ou tonbe sou chanèl sa pou premyè fwa, pa bliye abòne, e si tout fwa ke ou ta entèrese, ou ta kontan sa k ap di yo, pa ezite kite yon like, pataje, e se youn nan mwayen oubyen meyè fason w kapab ede nou kontinye ak travay sa. Deja mèsi. N ap kontinye mes frères et sœurs, comme je viens de dire bien tôt, on pourrait y penser que la Bible se contredit elle-même. Poukisa nou di ke ou kapab remake ke Labib, nou kapab di e Labib demanti tèt li ankò, lè w li de vèsè sa yo? Paske nan Egzòd 33, 11 lan, li di klè ke Letènèl pale ak Moyiz fas a fas kòm un homme parle à son ami. E tandiske Labib, ok, tandiske Labib di pèsòn pa janm wè Bondye. E si nou li Jan premye le vèsè 18. Ekoute mes frères et sœurs, Labib di pèsòn pa janm wè Bondye. Jan premye le vèsè 18. E tandiske nan Egzòd 33 vèsè 11, Letènèl pale ak Moyiz fas a fas tankou yon moun ap pale ak yon zanmi l. Ok. Men pou byen konprann sè de vèsyon biblik, mes frères et sœurs, fòk ou konnen dabò kilès ki Bondye a, kilès Bondye ye. M ap raple w ke Dieu est un être suprême et sans égal qui peut être capable de se transformer dans la façon dont il veut. Ok, c'est ça Dieu. Bondye se yon èt siprèm ki kapab transfòme tèt li nan fason ke li vle. Men kesyon nou dwe poze, Piske Labib di pèsòn pa ka wè Bondye pou l viv, ebyen, e Moyiz? E Jakòb? E Ezayi? Pou n site sa yo sèlman. Ebyen, mes frères et sœurs, pou byen konprann, je vais tout expliquer. Dans sa splendeur, Dieu a en lui deux grandes manifestations. Dans sa splendeur de Dieu, il a en lui deux grandes manifestations qui sont la divinité de Dieu et l'humanité de Dieu. Je reprends. M di ke nan entegralite Bondye, li gen de gran manifestasyon anndan l ki konstitiye èt sa a, ki se 1, la divinité de Dieu, 2, ki se l'humanité de Dieu. Dans la divinité de Dieu, mes frères et sœurs, on trouve ce qu'on appelle la gloire. M di ke nan divinite Bondye, on trouve quoi? La gloire. Kisa la gloire de Dieu ye? La gloire de Dieu est un feu dévorant. Selon Ebre 12, le verset, ok, selon Ebre 12, le verset 29, selon Deutéronome 4, le verset 24, sa vle di ke, e la gloire de Dieu est un feu dévorant. Ok. E m di ke nan de manifestasyon ke Bondye gen anndan l yo, li gen limanite, li gen la divinite de Dieu. Anndan divinite Bondye, nou jwenn yon bagay, nou jwenn yon aspè, oubyen nou jwenn yon fakilte ki se la glwa. Ok. Lè nou pale de la glwa de Dieu, ou wè dife. Ou wè le feu. Ok. Yon feu dévorant. Et bien que dans l'humanité de Dieu, puisque dans la gloire de Dieu, nou twouve sa k rele la, e dans la divinité de Dieu, nou twouve sa k rele la gloire, et bien dans l'humanité de Dieu, on trouve la grâce. On trouve la grâce, la miséricorde, la bonté de Dieu. Anndan divinite Bondye a, nou jwenn lagras, e nan imanite de Dye, nou jwenn bagay sa yo ki se gras, mizèrikòd epi bonte Bondye. Lè w ap mande gras nan zye Bondye, ou fè apèl dirèkteman avèk limanite de Dye. Ok. Lè w ap chèche mizèrikòd, lè w twouve mizèrikòd aux yeux de Dieu, ou fè apèl dirèkteman avèk sa k rele limanite de Dieu e bonte de Dieu. Ok. Limanite, la mizèrikòd, la bonte de Dieu ki se manifès an la pèsòn de Jezi. Ok, dans l'humanité de Dieu, tout sa yo bonte, gras, mizèrikòd, sa yo manifeste lakay Bondye dans la personne de Jésus. E pou byen konprann, fòk ou ouvri Bib ou nan Egzòd 33, le vèsè 20. Puiske Moïse avait demandé à l'Éternel pou l te kapab wè glwa l. Moyiz mande Letènèl pou l wè glwa l. E Letènèl ta pral reponn ak Moyiz ke pou l di l, ou p ap ka wè glwa m. Ok, ou p ap ka wè glwa m. E je ferai, non sèlman l di Moyiz, ou p ap ka wè glwa m, men Letènèl lui a répondu, l di, je ferai passer devant toi toute ma bonté. Ici, c'est l'humanité de Dieu. Je ferai passer devant toi toute ma bonté, et je proclamerai devant toi le nom de l'Éternel. E li ale pi lwen, non sèlman l di Moyiz li p ap ka wè glwa l, ki se yon feu dévorant, ke nou twouve dans la face de Dieu, men li ale pi lwen pou l di l tou, mwen fè gras. Ok, mwen fè gras, je fais grâce à qui je fais grâce. Mwen fè gras ak moun mwen vle fè gras. E mwen fè mizèrikòd ak moun mwen vle. Se repons sa a Letènèl bay Moyiz, e lòske Moyiz te mande Bondye pou l wè glwa l. Isi, tout bagay sa yo, nou twouve yo dans l'humanité de Dieu, ki se gras, mizèrikòd e bonte Bondye. E nou kapab wè, mes frères et sœurs, malgre, sa vle di ke Moyiz te mande Bondye, ok, pou l fè l wè glwa l, paske amitye Bondye ak Moyiz te trè, trè, trè kwense, oubyen te trè, trè kole, Moyiz bezwen ale odela de amitye a. E Letènèl pral klase Moyiz, li pral di, ou p ap ka wè glwa m, men m ap fè pase devan w tout ma bonte. Ok? E m ap pwoklame devan w non m, nom de l'Éternel. E li ale pi lwen pou l di l, mwen fè gras ak moun mwen vle, e mizèrikòd ak moun mwen vle. E nou pral wè, mes frères et sœurs, malgre Moyiz twouve gras e mizèrikòd aux yeux de Dieu, men Letènèl pral di ak Moyiz ke ou p ap ka wè fas mwen. Wi, Moyiz, dans l'humanité de Dieu, Moïse avait trouvé grâce aux yeux de Dieu. Dans l'humanité de Dieu, Moïse avait trouvé, ok, la miséricorde aux yeux de Dieu. La bonté de l'Éternel était là, ok, pou Moyiz. Men an reyalite, malgre sa, Dye pral deklare Moyiz, ou p ap ka wè fas mwen, paske yon moun pa ka wè m pou l viv. Oke? Se sa! Yon moun pa ka wè m pou l viv. Pandan ke Labib di, Letènèl di Moyiz yon moun p ap ka wè l pou l kontinye viv, epoutan Labib pral di nan Jenèz 33, le vèsè 11, oke, nan Jenèz 33, le vèsè 11, Egzòd 33, eskiz mwa, le vèsè 11, li pral di ke Seyè a pale ak Moyiz, konn pale fas a fas. Ok, se la le pwoblèm. Men èske jan m di deja, èske se Labib ki kontredi sa l di ankò? Non, se plito de movèz konpreyansyon de tèks biblik. Ok, men je vais tout expliquer mes frères et sœurs. Tandike, Labib pral deklare nan Egzòd 33, jan m di deja, e Moyiz te konn pale fas a fas ak Bondye kòm de bon zanmi. E la a di Moyiz pèsonn pa ka wè l fas li pou l viv. Ebyen, kesyon nou kapab wè, nou kapab poze, mes frères et sœurs, piske pèsonn pa ka wè Bondye. Dan, lè Labib di pèsonn pa ka wè Bondye pou l viv la, se la ou wè la splendeur. Ok, ou wè la splendeur de Dieu. Sa vle di pèsonn pa ka wè Bondye nan tout entegralite l. Piske nan manifestasyon ki lakay Bondye, ou kapab wè Bondye. E men lè w wè Bondye a, ou kapab wè yon pati. Ok, ou kapab wè yon pati nan manifestasyon yo. Pa egzanp, nan Jenèz 32, e Jakòb wè Bondye. Non sèlman l wè Bondye, li batay ak Bondye jisko leve de lorò. Ok, e Labib di ke pèsonn pa ka wè Bondye pou l viv. Ebyen, mè frè e sè, leksplikasyon se kisa? Nan tout entegralite, pèsonn pa t janm wè Bondye nan tout entegralite l. Ok, pèsonn pa t janm wè Bondye nan tout entegralite, men sa n vle di pa pou otan gen moun ki pa t wè Bondye. Ok, pa egzanp, lè Labib di Moyiz, Moyiz pale avèk Bondye fas a fas. Men l pale avèk kisa? Yon manifestasyon, yon pati, ok, yon pati anndan, yon pati nan sa ki kreye Bondye a. Ok, nan pa, yon pati nan Bondye a. Men nan sa splandè Dye, entegralman palan, nou pa ka, pèsonn pa t janm wè Bondye, menm jan l di nan Menm jan Labib di nan Jan chapitre, ok, premye le vèsè 18 la, pèsòn pa t janm wè Bondye sinon ke pa Jezikri. Se m ap raple nou ke m te di ke dan limanite de Dye, bonte, mizèrikòd e gras manifeste pa rapò dan la pèsòn de Jezikri. Ok, puiske sa manifeste dan la pèsòn de Jezikri, sa vle di ke plis lè w jwenn gras o zye de Dye, ou kapab wè yon pati nan Dye. Men w pa ka wè Bondye entegralman palan. Ok, dan tout sa splandè, ou pa ka wè Bondye. Ok, pou nou kontinye. Puiske Labib di Moyiz, Letènèl di ak Moyiz ke w pa ka wè m. Men kisa Moyiz te mande Letènèl? Se pou l te wè l glwa l. Men puiske Labib di, la gloire de Dieu est un feu dévorant, ou kapab wè l si w jwenn gras nan zye l sèlman. Menm jan ak Moyiz te jwenn gras nan zye Bondye. Ou pral wè, mè frè e sè, pou nou kontinye, nou pral wè, mè frè e sè, anpil lòt sèvitè ki te wè Bondye. Egzanp, m di deja, Jakòb wè Bondye, men l te wè yon pati. Li te wè yon pati. Li te wè le kote, oke, li te wè le kote imen de Dye. Sa nou twouve dan limanis de Dye. Se pa pou san rezon, nan Jenèz 32 a, ou wè Letènèl pral di avèk Jakòb, Jakòb kenbe, Labib di ke, Jakòb a Penyèl, li batay ak Bondye. Li di l batay ak Bondye. Oke? I batay ak Bondye. E w ap wè, lè Jakòb, Labib di kle, Jakòb kontre yon nonm, li pete batay ak nonm lan. Nan batay, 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 tout sa nonm lan fè pou l venk Jakòb, li pa t kapab. Ebyen, nonm lan pral poze Jakòb yon kesyon. Li pral mande, kòman w rele? E pandan Jakòb ap batay, pandan Jakòb ap batay avèk nonm lan, Jakòb ap di nonm, mande nonm lan yon sèl grenn bagay, se la benediksyon. E Jakòb avè tout ce qu'il avait besoin. Ok, Jakòb te gen tout sa l gen bezwen, men sa n'empêche pas ke Jakòb pete batay pou l ap mande yon benediksyon. Kisa? Sa vle di Jakòb konnen l te gen tout sa l gen bezwen vre, men l gon bagay li te bezwen, li te bezwen gras ak mizèrikòd nan zye Bondye. Ok, ou pral wè ke Jakòb batay, li batay avèk zanj lan, jiskaske nonm lan pral di l, kòman w rele? Li di, m rele Jakòb. Ebyen, l di l konsa, gade, apati de jodi a, ou pa rele Jakòb ankò, ou rele Izrayèl. Epi, non sèlman di li rele Izrayèl, li pral di, ou rele Izrayèl paske ou goumen ak lòm e ou goumen ak Bondye, mes frères et sœurs. Ou goumen ak lòm e ou goumen ak Bondye. Sa vle di la, Jakòb wè Bondye. Ezayi nan chapit 6, ok, pwofèt Ezayi dans le livre de Esaïe chapitre 6 le verset 5, Ezayi pral wè Bondye chita. Ok, li pral wè Bondye chita sou fotèy li. Ok, e vral ki te sou pye, sou Bondye a, te kouvri tout tanp lan. E ou pral wè, e menm le pèp Izrayèl ont vu Dieu. Menm pèp Izrayèl nan Egzòd 24, le vèsè 10, ou pral wè le pèp Izrayèl avait vu Dieu. Ok? E poutan ke la Bib di pèsonn pa ka wè Bondye pou l viv. Ebyen, mes frères et sœurs, sa vle di ke la Bible n'a pas contredit elle-même comme on pourrait y penser. Men se pito yon mank de konpreyansyon dè tèks ki koz. Ok? Se pito yon mank de konpreyansyon dè tèks ki koz, mes frères et sœurs. Sa vle di de vèsè sa yo, youn pa demanti lòt, men se paske nou dwe konnen Dye nan manifestasyon yo, li gen de manifestasyon ki se l'humanité de Dieu, ki se la divinité de Dieu et l'humanité de Dieu. Dans la divinité de Dieu, on trouve la gloire qui est un feu dévorant, et dans l'humanité de Dieu, on trouve la grâce, la miséricorde et la bonté de Dieu qui se manifeste dans la personne de Jésus-Christ. Sa vle di, mes frères et sœurs, ou pa kapab wè, la Bib pa demanti tèt li, sa vle di yon moun pa kapab wè Bondye vrèman nan tout entegralite l. Men si w twouve gras e mizèrikòd aux yeux de Dieu, ou kapab wè yon pati nan sa splendeur. Se te tout sa. E pa ezite poze kesyon. Nenpòt kèl kesyon ke w genyen, ou mèt poze yo, n ap trè kontan pou nou reponn ou. E si w rive jiske la, se paske w te enterese e apresye sa k t ap di a. Ok, n ap raple w ke se youn nan meyè fason ke w kapab ede nou, se toujou like, kòmante e pataje videyo yo. Se te avè w, zanmi w, frè w, Evanjelis Loubèch Letay. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Tchaw tchaw! A la pwochèn pou yon pwochèn videyo.